Haïti, la justice est injuste. Olye Ayiti leve, Ayiti tonbe plat atè. PM, m konnen se medsen ou ye, ou pa jiris. Avoka yo, òm de lwa yo, yo konn tou fason pou yo kontoune lalwa. Ou menm PM, m ap ba w konsèy sa avèk tout gouvènman an. Menm si ou pa jiris, ou gen dwa baze sou premye kouplè desalinyèn nan, ki sot di nan mitan n pa fèt pou gen trèt. E si peyi Dayiti nan eta ke l ye a, pa gen lòt moun ki mete l nan sitiyasyon, se trèt yo. Ebyen, kisa pou nou fè? Kisa? Kisa pou fè pou nou? Deja, alò, moun ki pa konprann, moun ki pa byen konprann, lè w di gouvènman defakto, yo panse se yon mepriz. E poutan gouvènman defakto se yon gouvènman de fèt, yon gouvènman ki la pwovizwaman. Nan tout lari a, se non PM lan w tande. Men èske se PM lan sèlman ki koupab? Non. Ebyen, tout moun ki koupab yo, PM, mete yo anba kòd. Chalmas ala kote gen koze papa. Oh oh. Gouvènman pwovizwa, ankò jan ekspresyon di l, li pa la pou lontan. E kòm li pa la pou lontan, an nou chèche pou n fini byen. E meyè fason, sèl fason pou fini byen, se chanje pèsonèl penitansye nasyonal avèk prizon yo. Sa vle di gen twòp moun ki inosan ki nan prizon, e poutan gwo potorik koupab yo ap mache taye banda. Sèvis, sèvis pou rann nou. E sèvis sa a, w ap rann tout gouvènman sèvis la, w ap rann tout kominote ayisyèn nan sèvis la. Jan nou sot di l, la justice élève une nation, se sèlman lè ou fè pèp ayisyen jistis, n ap ka di drapo nou an kapab flote, flote trè trè wo. Se sa k fè, nan zafè trèt nou sot ap pale a, ou pa bezwen konnen kèsyon koulè, ou pa bezwen konnen kèsyon akwentans politik, depi yon nèg se trèt, arete l, mare l, mete l nan prizon. E se byen senp. Se byen senp. Se byen senp wi, PM. An nou pran zafè paspò k ap pale a. Se pa PM lan ki monte paspò, se pa gouvènman ki monte paspò. Men se nèg ki nan imigrasyon k ap fè magouy avèk paspò, ki fè paspò ra, paspò chè. Alò, nou p ap kite bourik pou nou bat makout. Tout nèg ki konplis, baton, kòd, prizon. Annou pran ensekirite a. Ensekirite a, se yon seri de gwo nèg, gwo potanta k ap fè zam rantre, k ap distribye zam e ki mete tout moun nan kouri. Ebyen, tout moun ki konplis e tout moun k ap rabese nasyon an, yo pa gen lòt kote pou yo ye, se nan prizon. An nou pran tout enstitisyon nou yo ki plat atè avèk kesyon kòripsyon. Ebyen, tout moun ki tranpe nan kòripsyon, e se kòripsyon ki plonje peyi a nan sitiyasyon difisil ke l ye, pa gen lòt kote pou l ye, se nan prizon. Pwovèb la di, nan benyen, nanpren kache lonbrit. Tout moun ki obstak pou peyi Dayiti avanse, kòm mwen sot pale don kesyon pon, ann pa kite se pèp la ki bay tèt li jistis, men an nou kite lajistis fè travay li kòmsadwa, e tout moun ki nan sistèm jidisyè ki ta mete yo an kwa pou lajistis pa fè travay yo, yo menm tou yo dwe ale nan prizon. Nou konnen gen nèg ki pa ta renmen al nan prizon jan prizon ye a, paske lakay yo, yo alèz. Si se elektrisite pou nou mete nan prizon, n ap mete. Si se è kondisyone pou n mete nan prizon, n ap mete. Si se bon kabann pou n mete nan prizon, n ap mete. Ebyen, tout moun ki koupab fèt ou anba kòd. Alors, ce faisant ainsi, le drapeau d'une nation comme étant un puissant symbole de fierté nationale, de l'identité et de la souveraineté, nous serons fiers en Haïti d'hisser haut, très haut, très très haut notre cher bicolore et laisse-le flotter à chaque instant jusqu'à ce que celui qui est monté au ciel reviendra nous chercher pour partager sa gloire avec le Père et l'Esprit Saint pour les siècles des siècles. Amen. Chalmas, ala kote gen koze, papa. Oh, oh.